Zanmi oditè, jodi a gen anpil diskou yo pral konstwi ba ou pou fè ou kwè ke eleksyon ka fèt nan klima ensekirite nou ye la jodi a. Gen anpil naratif ki pral konstwi pou chèche konvenk ou ke eleksyon an Ayiti pa janm pa fèt san pa gen kout zam k ap tire. Moun sa yo, m envite w mefye w de yo. Se moun k ap chèche rantre nou nan yon pwojè pou livre nou a la boucherie. Jodi a, pou jan bandi ak zam yo pwisan nan peyi a la, menm Leta a bò kote pa l, ki gen monopòl vyolans lan, li pa rive kapab defye yo. Alò, di m an fonksyon de ki fòmil jodi a, nou menm pèp la ki de bra balanse, nou pral ka sekirize tèt nou. Swa pou n al patisipe nan yon rasanbleman kèlkonk, pou nou sipòte kandida ke nou vle eli an, oswa pou nou al vote kandida n ap sipòte a jou vòt la. Alò m ta renmen konprann poukisa avan premye minis lan te kwè ke se sekirite ke nou dwe mete dabò pou ke answit nou reyalize eleksyon yo. Epi jodi a d'un seul coup, malgre pa gen ensekirite sa a, se plis teritwa k ap pèdi, malgre pa gen sekirite sa a ke premye minis la te estime ki primòdyal la pou gen eleksyon an, li vle a tou pri bay nou yon eleksyon pou livre nou bay nèg ak zam yo nan peyi a. Alò kounye a si premye minis lan li estime ke li pa ka bay rezilta, li pa ka bay sekirite sa ke l te pwomèt la, li klè ke li pran responsablite l pou l konstate defèt li, ok, pou l retire kò l, men li vrèman pa jis jounen jodi a pou ke premye minis lan fè chwa ak tout gouvènman l lan pou ke li mennen popilasyon an a la boucherie.